E sa t fè m te di zanmi yo, avan nou fè tout kòmantè, avan tout kritik, fò nou pran ti tan pou nou analize, pou n reflechi, paske jij k ap mennen ankèt lan, se si ke gen bagay ke li genyen ke mwen ak ou n pa genyen. Paske fò nou kanmenm, dayè nou tout la, nou swete limyè fèt autour de ce crime, autour de cet assassinat. Donk si gen limyè ki ka fèt sou li, fò n jwenn moun. Se vre ke n konnen n gon jistis ki dekriye, men nou pa ka kòmsi kouri tire a boulè wouj sou jij lan paske l sòti yon òdonans ki petèt pa ale nan sans ou. Men, gen de bagay ke m pral fè nou tande aprè, m swete ke n pran ti tan pou n reflechi, pou n konprann. Gen de entèvansyon ki te fèt avan, fò nou reflechi sou yo pou n konnen, men a ki enterè entèvansyon sa yo te fèt? Kisa k te di? Pa egzanp, m ap fè yon ti refleksyon talè an, Paul Cangé, sou konsènan Ariel Henry. Epi m di, men byen si, non misye, telefòn li si, yo di, selon rapò dcpj an, youn nan eleman kle, youn nan motè, nan sèvo krim nan se Joseph Félix Badio, li te an kontak avan, pandan e aprè lasasina avèk Ariel Henry. Men, wi, se vre. Kidonk, fòk gen ankèt apwofondi k mennen pou konnen kisa ki te enterè, entansyon, objektif de ces appels. Men, paralèlman, Georges Mathurin gen yon bagay m vle w sezi tou. M sonje nan emisyon sa, m t ap denonse pati sa tou. Poukisa, nan menm sware oubyen on jou avan l'assassinat du président, Claude Joseph ki te premye minis alepòk, misye deside pou l deposede Ariel Henry de ses agents de sécurité. Sa m on ti kras gen pwoblèm avè l, men se yon lòt deba. An nou resevwa avèk nou an liy pwofesè, wè m di pwofesè, se pati teknik la, se aspè jiridik la menm m ap gade nan dosye an. Pwofesè Jacquenet Ocilus, se yon nèg ke m te konn pale avè l trè souvan nan Trè Matinal, men sa fè bèl lirèt ke n pa pale. Pwofesè Ocilus, bonsoir et bienvenue. Kòman nou ye? Bonsoir Theriel, bonsoir larj oditwa w la. Enben, kòman nou ye? Ou konnen nou se yon pèp de rezistans. Yes. Kòman ekspresyon an di ankò, nou konn danse anba lapli. Wi, se vre. Tu vois, ne serait-ce que pou ankouraje moral nou, ne serait-ce que pou ankouraje lèzot, pou ankouraje la Repiblik, jan w renmen konn di a, nou byen, je dis que nous luttons encore debout. Merci. Pwofesè Ocilus, s on plezi pou avè n la, paske nou gen yon dosye t parèt devan nou la. Nou gen yon dokiman de plis de 120 paj, kidonk 122 paj. 122 paj. Wi, 122 paj, kote ke genyen jij enstriktè Voltaire ki li menm ki t ap mennen ankèt sou asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse, aprè rekizitwa definitif komisè gouvènman Pòtoprens lan, li deside pou l sòti yon òdonans e l rann òdonans li ki koz gen anpil palab anpil sou rezo sosyal yo e menm nan medya tradisyonèl yo pa rapò a kèk non ki site, konsa gen non tou yo petèt t ap atann ki pa site. Ou menm kòm pwofesyonèl nan zafè dwa, lè w wè òdonans lan se kisa sa di w? Dabò, ban m di w, je fais une comparaison. En général, en méthodologie, yo di que comparaison n'est pas raison. Men konparezon ede n konprann yon reyalite, pa vre? Klè. Kite m fè konparezon sa a pou m di ke lè, pa egzanp, il y a, c'était 2007, kan mwen te gen medikaman nan men m, sot nan farmasi an, epi m ap lonje bay doktè a k sot voye m achte medikaman, epi papa m trepase nan men l, mwen menm mwen te ka pran kriz. Men doktè a, medsen an pa ka pran kriz. Ou konn sa k fè sa? Wi. Se prèske nan fonksyònman li, se nan metye li, l ap wè sa chak jou. Wi, se vre. Se vre. Se vre. L ap wè sa chak jou. Donk, poutèt papa m ki trepase nan men l, enben, se pa lafen de la médecine, se pa lafen de karyè li, se pa lafen. Se pa, se menm pa la fin du monde. Se yon fason pou m di ke tout pwofesyonèl di dwa, e se sa k fè w envite m aprèmidi a pou popilasyon an ka konprann sa, tout pwofesyonèl di dwa konnen ke lè gen yon dosye ki ale nan kabinè denstriksyon, se menm jan a lè yon fanm ansent, swa yon ti gason, swa yon ti fi. Bon, ou konnen blag sa a nou te konn bay, TT. Lè ou di, lè nèg ap fè maryaj avè w, epi nèg la di w konsa, a, madanm sa ansent, ki pitit l ap fè? Nèg ki pi entèlijan di, monchè, m parye l ap fè yon ti gason oubyen yon ti fi. Enben, ti gason oubyen ti fi a nan kabinè denstriksyon, se yon òdonans de ranvwa kote ke l voye moun ki te ap egzamine yo jije, oubyen yon òdonans de non-lieu kote ke l di l pa jwenn endis epi tout moun al lakay ou. Donk se sa ti gason oubyen ti fi a nan kabinè denstriksyon e m si e sèten ke oditwa w la konprann. Wi, se vrè. Se vrè. Donk lòdonans di jij pou tout pwofesyonèl di dwa, moun ki pre kesyon lajistis, lòdonans definitiv di jij denstriksyon, lòdonans de kloti, lè l ap fèmen enfòmasyon li an, se swa ke l di li jwenn endis, e apati de endis sa yo, li di, hum, ou menm fò w al jije paske w gen bagay pou eksplike nan dosye a. Oubyen si l pa jwenn, li di, bon, mwen menm m pa wè anyen la a ki kab fè m voye yon moun jije, pa konsekan, m rann yon òdonans de non-lieu. Nan ka ke n ap pale a, l'ordonnance du juge Voltaire sur l'instruction, sur l'enquête, l'information ouverte sur l'assassinat du président feu Jovenel Moïse, li di ke li menm, li jwenn endis epi l voye, m kwè, yon senkantèn de moun al jije par devant le tribunal criminel. Mentnan, ann gade pati sa a. Lòske òdonans lan sòti, genyen plis pase yon senkantèn de moun jij la voye al jije. Ki rekou ki genyen la a? Kòman dosye a kòmsi kapab fini? Ok. Alò,